Kòman? Kòman w di fanmi an rele? Kòman m di fanmi an rele? Ban m di w yon bagay, èske lekòl mwen ye avè w la? Bon, m Eh, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Afè bagay w ap eksplike m sou te lekòl. Si m te bezwen lekòl, e pa nan men w m t ap vin pran leson. Gade, ou wè te mèt se manman m ki te nan men w mèt tiye l si se pou mwen. Kote m pral jwenn 350 mil la? Bon, m pa ka manje, m pral bay 350 manman. Oh, oh! Gade, si se manman m ki nan men w, fè m tande vwa l boul kolangyèt manman l a tout moun ki kidnape l la. Ou pa wè nou tout mouri deja, frè? Nou tout mouri deja. Pou m a de fèy koko m kenbe nan men m, menm pwèl m pa genyen, kounye a m pa jwenn 350 mil dola pou m bay. Bon, mwen menm m mouri deja, yo te do touye m deja, kounye a m pral bay kòb pou moun. Nou mèt tiye, jete kò a. Woy, cheri tande m, li mèt te manman m ki mete m sou tè a la, ou mèt tiye l n a fè antèman. Si nou vle bay li, nou pa vle. Nou pa vle bay li, nou mèt jete kò a, boul langyèt manman nou a tout mò a. Ou di m konsa tout moun nan moun rache l, èske zozo krache l? Sa krache l konsa? Ou pa tande.